E mentnan la nou tou prè pou nou rive nan Palè Sans Souci a. Men avan nou rive nan Palè Sans Souci a, kounye a la, m pral pale de labre veritab la. Ke anpil moun wè pye bwa sa a, yo pa konnen ki orijin li, ki kote l soti, e kòman l fè rele labre veritab. Alò, tou dabò, ou sou mwen? Alò, tou dabò, pye bwa sa a ki rele lab veritab la, se te Henri Christophe, le roi Henri Christophe, ki te voye l chache l a la Jamayik. Se lè ke l rive ann Ayiti, yo rele l'arbre véritable. Men vrè non l se chatèy. E kòman l fè rele l'arbre véritable? Christophe te voye yon premye moun al chache pye bwa sa a. Lè moun nan vini, li pote yon lòt pye bwa. Li pa pote l'arbre véritable la, li pote yon lòt pye bwa. Ok, Christophe di se pa li. Li voye yon dezyèm moun al chache l. Yo pote ankò yon lòt pye bwa. Yo pa pote vrè ab la. Donk se lè twazyèm moun nan reyisi pote vrè pye bwa a, lab veritab la, yo di voici l'arbre véritable. Donk se Christophe ki te voye chache l a la Jamayik. Ok? Mentnan, e Palè Sans Souci ke w ap gade la a, ki orijin Palè Sans Souci, kòman Palè Sans Souci fè rele Sans Souci, e ki kote non sa soti? Kòman Christophe fè rele Palè Sans Souci? Ki kote non sa soti? E tou dabò, lè Christophe li menm li te wa ann Ayiti, li te gen yon lòt wa tou ki te rele Frédéric II de Prusse. Li menm tou, li te gen yon palè ki te rele Palè Sans Souci, se te a Potsdam, an Jèmanik. Alò, Frédéric II de Prusse, se te yon bon zanmi ke l te ye pou Christophe. Li te voye yon kawòs bay Christophe kòm kado. E lòske Christophe te resevwa kawòs la, Christophe te reyini tou lè ouvriye ki t ap travay nan atelye de travay nan Palè Sans Souci a. Li te di yo, admire pye bwa sa a. O, admire kawòs la, regardez kawòs la. Li te mande yo pou yo bay yon kawòs ki pi gwo, ki pi bèl ke sila Frédéric II de Prusse te voye bay la. E reyèlman vre, nèg yo ale, yo fabrike yon kawòs ki pi gwo, ki pi bèl ke sa Frédéric II de Prusse te voye bay Christophe la. Sila ki fabrike isi ann Ayiti, nan Palè Sans Souci, Christophe te voye l bay Frédéric II de Prusse e ann Almay. E lòske Frédéric II de Prusse te resevwa kawòs la, li te di ke li pa te panse ke si le nèg, nou menm nwa, nou te kapab fè yon bagay konsa. E dezyèmman ankò, li te gen yon ofisye de lame endijèn ki te rele Dominique Sans Souci. Alò, kote Palè Sans Souci konstwi a, abitasyon an, andwa a, se te pou Dominique Sans Souci ke l te ye. Men Dominique Sans Souci pa te abite Milo, li pa t ap viv Milo. Li te abite Dondon. Men pou soti Dondon, pou kapab vin Milo, li gen yon zòn ki rele Gran Pwe, fò w pase pa Gran Pwe avan ke ou vin Milo. Donk Christophe ki te bezwen akapare abitasyon an, li tann yon anbiskad pou Dominique Sans Souci, nan yon zòn ki rele Gran Pwe a, yo batay, yo goumen, li tiye Dominique Sans Souci, li pran abitasyon an, li konstwi palè a. E twazyèm rezon, yo di menm Dominique Sans Souci a menm, te kòmanse ap konstwi yon mezon nan espas la, nan andwa a. Donk se te sur la base de Dominique Sans Souci ke Christophe li menm, li te vin konstwi palè a, se sa ki fè ke yo pale de palè Sans Souci de Sans Souci. Donk, Palè Sans Souci, se te yon gran konplèks administratif ke l te ye. Se te yon ti vilaj. Nan Palè Sans Souci, m pral bay nou kèk bagay ki te twouve yo nan Palè Sans Souci. Nan Palè Sans Souci, li te gen la bibliothèque royale, kote yo te konn enprime oubyen fabrike lajan alepòk Christophe. Li te gen lòfèvri, kote yo te konn fè lò. Li te gen la bibliothèque royale, li te gen lopital, li te gen kazèn, li te gen depo de poud, li te gen prizon, li te gen inivèsite, li te gen salle de couture, paske rèn nan se te yon koutiriyè ke l te ye. Epi te gen tou, e pa linivèsite non, li te gen lekòl de beaux-arts, oubyen académie de beaux-arts, paske Christophe te vle ke tout timoun te aprann yon metye, tout timoun te gen dwa ale a lekòl. Se sa ki fè ke si Christophe ta soti Milo la pou ale Okap, o kou de wout li rankontre yon timoun, se pou li kanpe, pou li mande kote manman l, kote papa l, kòman l fè pa ale lekòl. Donk Christophe te bay yon konsiderasyon, yon gran konsiderasyon a ledikasyon. E kounye a n ap monte vè palè Sans Souci a. E kounye a la w ap pran ti ansèy sa ki make palè Sans Souci. Donk, m pa konn si se posib. An menm tan la, la se presbitè a, se la pè a rete, men tout sa te fè pati palè Sans Souci. A lepòk, la se te yon distiri ki te la, distiri, kote yo te konn fè klèren, siwo, a lepòk. Tout sa te fè pati palè Sans Souci. Kite yon bagay pou mwen, mesye, nou wè m pa douvan anyen menm. Nou wè m pa douvan anyen menm, kite yon bagay pou mwen. Hein? Ok. Kounye a la, pran antre yo. Bon, m pa konn si w ap prè ak tout bis la ki kanpe la oubyen. Ebyen, an nou avanse. Lè m rive prè gerit yo, m ap pale w. M ap ba w kèk ti ransèyman. Kounye a w ap klike sou legliz la. Ya. Vini, vini klike sou li. Mont Carmel, Black Lady. Donk, toudabò, m pral pale kounye a la de legliz katolik la, la Chapelle Royale, ki te konstwi pa wa Kristòf, men pli presizeman an 1813, ke palè, legliz la te konstwi. Men premye twati Kristòf te mete a, li te detwi pa tranbleman de tè ki te kraze palè Sans Souci, 7 me 1842, e li ta pway vin restore oubyen renove jis apre 91 an. Se te sou prezidan Estenuo Vincent, se te an 1933, ke prezidan Estenuo Vincent te mete yon lòt dom, ke resamman, dans la nuit du 12 au 13 avril 2020, twati a boule, li detwi pa le feu. Bon, nou pa konnen si se pa la men dèzòm oubyen si se pa la men divin, la sèl choz, li brile. Donk, pou w gen yon ide de twati a, kòman l te ye a lepòk. Donk, se konsa twati a te ye, oubyen dom nan, se konsa l te ye, se yon dom. E gen moun ki di li te kouvri avèk yon bagay ki rele shingle, e gen moun ki di se adwaz. Ok. E w ap gade pòtrè wa Kristòf la tou, ki resamman, an 1999, sou René Garcia Préval, yo fabrike li an Frans, epi yo mete l la. Men yo pa ban nou yon vrè Kristòf. Paske Kristòf la, wè, gen yon ti ponpon cheve blan, e badjin nan, kòman, m pa konn si se chapo, kòman sa yo rele l la. Sa ki nan mize a, se pa li yo ban nou, yo ban nou yon lòt. Ki prèske pa gen resanblans avèk sa ki nan mize a. An nou vini, m ap moutre w lekòl a mè a. Men, èske si m pran pa lòt bò, pa t ap pi bon, men nou ka pran yon pati la. Sa se lekòl mè a Sent Kwa. Se lekòl Mè Sent Kwa. Tout sa te fè pati Palè San Sousi. Se te yon kazyèn ke l te ye alepòk Kristòf. E kazyèn sa a, li te rele le corps d'élite. Yo te di tou le corps des chevaux de léger de la reine ou le Royal Dahomey. Alò, poukisa yo te di Royal Dahomey? Se te yon bato ki t ap transpòte esklav ki te soti Dahomey ann Afrik. Alò, Dahomey se ansyen non, mentnan se Benen. Alò, destinasyon final bato sa a, se te Ozetazini, men bato a te pèdi, li te egare, li te vin rann li Okap. Lè Kristòf te apri nouvèl la, Kristòf te antre Okap, li libere esklav yo, epi kapitèn bato a, li te mete l nan prizon. Donk, esklav yo, se te yon seri de jeyan gason trè kòsto, de grann tay. Kristòf te fòme yo, li te enstwi yo. Yo te vin sèvi sòlda pou te kapab bay dirèkteman sekirite a larèn Marie-Louise Coix-David. Donk, apre Kristòf mouri, Jean-Pierre Boyer te antre nan Nò, li te vini isi nan Palè San Sousi. Li te mande sòlda sa yo pou te kapab sèvi l. Sòlda yo di mèt yo mouri, yo pa gen okenn lòt moun y ap sèvi ankò. Epi yo monte nan yon lòt ti mòn ki lòt bò a la, ke se yo ki batize ti mòn sa a, ki rele Mòn Koudou, epi yo travèse yon zòn ki rele Lasal, epi yo fonde yon pitit kominote. Tout sa se Palè San Sousi. Paske Palè San Sousi, se yon palè ki te konstwi sou 8 ekta de tè. Donk, apre lanmò Kristòf, li te konplètman abandone. Kounye a, lè Leta ayisyen vin ap fè baraj avèk Sphinx lan, yo pa kapab arive bare tout 8 ekta a, pliske depi apre lanmò Kristòf, e abitan yo, e bon, abitan yo te piye palè a, apre Jean-Pierre Boyer te fin piye, abitan yo te fè rès la, epi 22 zan apre, sètadi an 1842, vin gen tranbleman de tè a, palè a kraze, donk popilasyon an, yo te fè jaden, yo te konstwi mezon, se jiskan 1972, li te gen yon pwojè konjwen antre PNUD, ISPAN epi UNESCO, yo te fè dè travo de debleman. E de 1979 pou arive 1990, ISPAN, yo te restore sitadèl la, epi nan Palè San Sousi, yo te rekonsolide kèk mi ki t ap kraze. Donk, kounye a, nou pral vire pou nou antre